bonjou, bonswa, depandamman de kote nou ap swiv chanèl YouTube lan ki se New Orientation Radio. Se dezyèm sòti ribrik Spò an chif lan ke Meschack Martineau li pote pou nou la. Men avan ke nou kòmanse, n ap di avèk zanmi yo ki ap swiv nou oubyen ki pral swiv videyo sa deja, abone, abone avèk paj lan e sitou ede nou pataje e ale egalman sou paj Facebook nou ki se New Orientation Radio pou fè menm jès lan, abone e pataje. Jodi a ankò yon fwa, nou pote anpil chif pou nou nan sa ki te wè avèk evenman ki te pase espòtif nan semèn nan. Pandan semèn nan, gen anpil bagay ki te pase e se chif sa yo ke nou pote pou zanmi yo. Fòk nou di ke dimanch lan, se te Klasiko Real fas a Barcelone, se te 249èm nan e pandan Klasiko sa, fò nou di ke gen yon jwè la ki ekri listwa, n ap pale de Pierre-Emerick Aubameyang. Pierre-Emerick Aubameyang, li te make yon double e delivre yon pas desiziv nan viktwa ke FC Barcelone te fè lakay Real de Madrid 4 a 0. Nan 29èm minit de jeu, li te ouvri skò lan, 51èm, li te make dezyèm gòl lan e li te delivre yon pas desiziv pou Ferran Torres. Konsa, Pierre-Emerick Aubameyang, li devni premye jwè pou premye klasiko li ki desizif 3 fwa, ki desizif 3 fwa, ou ankò ki enplike sou 3 gòl ke ekip Barcelone oubyen Real li menm li make. Konsa, Aubameyang li fè mye ke Messi, ke Cristiano Ronaldo, ke Luis Nazario da Lima, ke Beckham, ke Zidane, ke Ronaldinho Gaucho, ke egalman Romario. Se egalman nan match foutbòl sa, fò n di ke Pierre-Emerick Aubameyang la, li se sèl jwè nan 21èm syèk la ki bay Real gòl sou 5 dènye match ke jwe kont Real yo. E se 7 gòl ke l bay Real, li jwe 4 match lòske li te nan Borussia Dortmund fas a Real e youn nan ekip FC Barcelone nan. Fò n note ke Pierre-Emerick Aubameyang se uityèm e nevyèm gòl li ke l te make sou 8 dènye match li e 9 gòl pou ekip FC Barcelone nan depi l vini pou 11 match ke li te jwe. Yon lòt jwè FC Barcelone ki te ekri listwa pandan semèn nan, se byen Dani Alves. Dani Alves ki te rantre nan match lan nan 86èm minit de jeu nan Klasiko a, nan plas Jordi Alba. Fòk nou di se te 400èm match Dani Alves sou koulè ekip FC Barcelone nan. 400èm match an 2 tan, de 2008 a 2016 pou premye pasaj li, li te jwe 391 match e de janvye a jodi an, Dani Alves deja jwe 9 match sou koulè Barcelone. Donk 391 plis 9, sa fè deja 400 match. E pandan 400 match sa yo, fò n di ke Dani Alves li menm li make 22 gòl, li make 22 gòl, li bay 104 pas desiziv e li ranpòte 23 twofe avèk Barcelone. 23 twofe yo ki repati konsa, 6 Liga, 3 Koup du Roi, 4 Super Coupe d'Espagne, 2 Ligue des Champions, 3 Super Coupes d'Europe et 3 Coupes du Monde des clubs. Dani Alves sou koulè ekip FC Barcelone nan. Yon lòt jwè pandan semèn nan ki te ekri listwa, se byen Tammy Abraham ki se jwè ekip AS Roma. Tammy Abraham pou premye, alò, fò n di, Tammy Abraham te make yon double, yon double nan derby ki te mete fas pou fas AS Roma fas avèk Lazio de Rome. Tammy Abraham ki te gentan ouvri skò lan nan 56èm segonn de jeu e Tammy Abraham la, li devni jwè ki make gòl ki pi rapid nan tout listwa derby women an antre AS Roma e ekip Lazio de Rome nan. Ensi, egalman, fò n di egalman, Tammy Abraham, li devni dezyèm anglè ki make yon gòl nan yon derby women. Aprè, n ap pale de Paul Gascoigne ki li menm te make gòl lè sa nou te an 1992, pli presizeman 28 novanm 1992, nan yon derby Lazio de Rome fas avèk AS Roma, fò n di Paul Gascoigne li te egalize. pou Ladiodrome, lè sa nou te nan 86èm minit de jeu. Donk la, Tammy Abraham, li rejwenn Gascoigne kòm dezyèm anglè ki make nan yon derby AS Roma fas avèk Lazio de Rome. Nan basketball NBA, lendi swa lan, genyen Kevin Durant, li menm ki te ekri listwa. Kevin Durant ki te skore 37 pwen nan viktwa Brooklyn Nets fas avèk Utah Jazz. E la, se te pou Kevin Durant, se te 25 193 pwen ke l te make nan karyè li. E avèk 25 193 pwen an, li te tou pwofite depase yon sèten Jerry West nan 22èm plas klasman tout listwa NBA a. Men sa pa rete la, nou konnen se yon jwè ki toujou ap jwe, n ap pale de KD, KD ki nan mèkredi swa te egalman make 35 pwen e gras avèk 35 pwen yo, dezòmè KD li menm li make 25 228 pwen e li la a 51 pwen de yon sèten Jerry, de yon sèten Reggie Miller ki te li menm te make 25 279 pwen e Reggie Miller twouve l nan 21èm plas lan. Donk KD pa twò lwen Reggie Miller. Epi dènye chif ke nou ap wè la, se Devin Booker, Devin Booker ki te enskri 28 pwen nan viktwa ke nan viktwa Phoenix Suns te fè sou Minnesota, se te mèkredi dènye, mèkredi swa, e gras avèk 28 pwen sa yo, Devin Booker te devni, tande sa, a 25 an, katriyèm jwè ki make 11 000 pwen nan karyè li a 25 an. Katriyèm jwè ki fè sa, se byen Devin Booker. Avan l, se te LeBron James, Kevin Durant e Kobe Bryant. Donk, Devin Booker, ki se shooting guard ekip Phoenix Suns lan, la, li rejwenn 3 mesye sa yo. N ap pale de LeBron James, Kevin Durant e Kobe Bryant. Men fò n di yè swa, Devin Booker li te skore 49 pwen, 49 pwen nan viktwa Phoenix Suns fas avèk Denver. Dezòmè, se 11 049 pwen pou Devin Booker. Donk, se la ke nou kanpe avèk ribrik sa a, ki se Sport en chiffres, dezyèm ribrik ke nou pote pou zanmi yo. N ap mande pou zanmi yo al abone avèk chanèl YouTube lan, ki se New Orientation Radio, e ede nou sitou pataje videyo sa, al abone avèk paj Facebook nou, ki se New Orientation Radio, NEW, oryantasyon, tankou se an fransè, radio, RADIO. Meshack Martineau, se li menm ki te pote ribrik sa pou nou. Zanmi yo, rete fidèl avèk nou, paske vandredi pwochen, n ap pote yon pi bèl ribrik pou nou, ribrik Sport en chiffres.